Hervé Fourcand ayonyon. Kounya a, ou gen yon sèl bagay pou fè pou m. Èske ou la? Yonyon reponn, wi. Men sa m bezwen nan men w. Depi ou bon sou kou sa a, m ap ede w sòti. Fwa sa a, bat pou met chou, bat pou make sure, men misye ekri, bat pou met cho. Sa vle di, jan w konn nèg ayisyen renmen pale a, make sure, make sure ou fè l wi. Li di bat pou met cho pou jwenn yon responsab Can Transfert. Kou l nan men w, m ap di w kesyon pou w poze l ak sa pou w fè. Aprè, m ap fè w bèl plis ke jan w sot bèl la. Yonyon reponn, wi, sa a fasil. Men! Ou poko deside. Yonyon di, men, ou poko deside bay kòb la non. Men, fòk ou ede nèg yo Sendomeng. Sa vle di, lè yo di nou Yonyon gen baz li Santo Domingo a, nou panse se manti. Li di, men, fòk ou ede nèg yo Sendomeng. Ban m sa a, epi chak jou, y ap jwenn 1000 dola us. Ou tande? Ban m sa a, epi chak jou, y ap jwenn 1000 dola us. Repons bay, repons lan bay, li di, nèg yo 2000 dola, epi m ap travay pou ou. Bay nèg yo 2000 dola, epi m ap travay pou ou. Sa se la repons de Yonyon a Hervé Fourcand. Hervé Fourcand di l ap bay 1000 dola us, nèg Santo Domingo yo, epi towo sa reponn, Yonyon reponn, li di, bay nèg yo 2000 dola us, epi m ap travay pou ou. Lapolis ou wè w gen travay pou fè. Kounya, travay sa m fè l pou moun Okay, m pa fè l pou lapolis nasyonal Dayiti. Travay sa m fè l pou moun depatman sid peyi a. Ke se yon wont pou nou, nou tout sa k al lekòl lòt bò a. Pou jan m konn Okay gen gwo lekòl, pou jan m konn nèg Okay entèlijan. Pou Hervé Fourcand, drug dealer, kidnapè, medam, mesye, prezime, nou kite k ap vin reprezante depatman. Quelle honte! Sa vle di, ou chita menm avèk yon nèg ki itilize yon ame k ap kidnape moun, k ap tiye moun, k ap asasinen moun. Gad konvèzasyon. Gade konvèsasyon yon senatè de la repiblik avèk yon chèf gang. E pa ti gason piti k chita atè la la Hervé Fourcand sa non medam mesye. Trafik dam, trafik dam avèk dwòg. Nèg sa yo lòt bò a, yo gon Jamayiken k rele Chris. Menm leta ayisyen konn Chris. Paske souvan nèg sa yo remèt Chris la machin ofisyèl l ap woule. On Jamayiken k rele Chris. Misye rete Kokoye Anglad, pwòch Kanperen, zòn Hervé Fourcand, zòn Valéry Numa. Pawòl sa yo, èske nou janm, ban m on jounalis ayisyen nou konn tande k ap pale de Hervé Fourcand. Vin ban m on jounalis ayisyen nou konn tande k ap pale de Rony Celestin. Tout nèg sa yo se menm rezo Baz Galil la. Vini. Vin ban m on jounalis ayisyen nou konn tande k ap pale de. Yo fè tout jounalis ayisyen rich nèt. Tout sou pewòl nèg sa yo. Paske se yon pakèt ti grangou ki gen mikwo nan men yo nan peyi a, men peyi a livre. San jèn gason, jèn fanm pa ka batay pou mete l kanpe pou l kanpe. E poutèt sa, lè w wè n ap fè kalite travay sa yo, gon ti madanm m pa konn si, m pa konn si l gen, m pa konn si l konn tonbe malkadi paske m gon jan m wè bouch li. Lè w tande l, o wi, John Colem Morvan, li pa konn poukisa moun ap tande li, o wi, se yon pwopagandis, se yon pwopagandis, se yon moun k ap ranse. Voye yo voye ti, yo voye yo voye l vin ranse wi. Tann dat ou te la peyi a t ap fini. Tann dat yon seri de jounalis ap vòlè nan peyi a ou pa janm kanpe anfas yo. Fòs jounalis nan peyi a. Gen jounalis la w tande k ap fè gwo gòj ki pa fè reto nan peyi a. Gen jounalis la, nèg ki te sot konpoze pou yo nan reto ap fawouche yo tout lasent jounen k la Etazini. Èske w konprann? Ki t al konpoze pou yo nan reto. Ou, e Ayisyen yo ye y ap kraze yon peyi. Ou pa janm di yon mo. E pandan w pral mouri, pandan w gen malkadi, ou gen kenpòt 80 tan w pral mouri a, kounye a sèl moun ou wè ki pwoblèm peyi a se Morvan John Colem. Gon moun kareman k voye ban m, yon moun ki gen, lè l vin fè live, 200 moun wi, 200 moun. Medam, mesye, gen bagay m pa ka fin di nou nèt, Paske ba peyi a fini. Peyi a fini. Peyi a fini. L ap toujou bezwen de nèg tankou John Colem Morvan, bout tete ki pou kanpe. Èske w konprann? Mwen menm m pa pè site non nèg yo. Ou konprann? TT ou konnen e jounalis li ye. Sa konn rive, li pa vle pase loray, site non nèg yo sou lèzond. Li voye dlo l mouye. Mwen, m ap touche w dirèkteman, m ap rale lesyèl sou ou. Fò m dekouvri w malandren. Paske mwen m pa jounalis. Peyi m an danje, mwen itilize mwayen pou m kominike ak yon pèp. Kit nou vle l, kit nou pa vle l. Lè nou bezwen jounalis, al dèyè ti vwayou sa yo k ap travay pou dwòg dil anba. Lè nou bezwen jounalis oubyen pale de jounalis, al dèyè ti restavèk sa yo k ap travay pou kriminèl anba a, k ap touche nan men nèg baz 400 mawozo, k ap touche nan men nèg palè nasyonal, k ap touche nan men nèg ki touye Jovenel Moïse yo, k ap touche nan men Hervé Fourcand, nan men gang Rony Celestin k ap antre zam ilegal nan peyi a. Se avè yo pou n al pale, e yo k jounalis. Eta peyi sa ye la, li pa gen jounalis ladan. Peyi k gen jounalis, se peyi k ap eklere antèn jèn gason, jèn fanm. Peyi k gen jounalis, se peyi k jèn gason, jèn fanm kanpe anfas dwòg dilè. Peyi k gen jounalis, se peyi kote jèn gason, jèn fanm vini avèk rapò dankèt yo pou yo imilye vwayou k nan politik nan peyi. Men peyi k gen jounalis. Peyi sa gen ti visye, gen ti grangou. Èske w konprann? An deplèz a dèzòm kòm Yvnè, kòm Roudy, hein, e tan dot jèn gason, jèn fanm ki chwazi peril vi yo denonse on ta de vagabon nan peyi a. Emisyon nou fini wi mèdam mèsye. M pa mèkredi m ap frape laplèn pou nou, m ap tou frape dosye Garcia Delva pou nou. S'il le faut, m a tou frape dosye André Michel la pou nou. Nèg ki bat André Michel la, kiyès li ye? Kote li aktyèlman la? Èske w konprann? Ki non l? M a vin avè yo. M a vin avè yo pou nou. Èske w konprann? Men fò m di nou ke katèl dwòg nan sid peyi a ap dirije pa Hervé Fourcand Lénine. Aktyèlman la, avèk yon Jamayiken k rele Chris. E yon lòt madanm ki rele Lorette, fanm yon ansyen komisè ki rele Carl Henry. Fanm yon komisè ki rele Carl Henry. Lorette sa se li ki gen, ki transpòte zam, ki transpòte dwòg pou vwayou yo rele Transpò Chik. Gen yon lòt towo k rele Altema nan Jeremi. E yo menm. Se yo k baz la. Se yo k transpòte dwòg de Pòtoprens. Lè machin nan rive Pòtoprens, yo antre l nan garaj, yo pran sa pou yo pran, epi yo transpòte Okap. Se konsa yo fè transbòde. Hervé Fourcand, Chris ki se Jamayiken sa a, k ap woule machin ofisyèl toutan, ki rete Kokoye Anglad, pwòch Kanperen, avèk madanm sa a ki rele Lorette ki gen transpò chik. Men kòman baz dwòg la ap gaspiye anba a. Jamayiken yo vin a zam, epi nèg Ayiti yo bay dwòg. Pafwa nèg Jamayik yo vin a dwòg, epi nèg Ayiti yo menm ba yo zam. E konsa yo fè l. On seri de ti bato rapid, yo rive vip, yo rive, epi yo remèt, epi yo ale. Se konsa n ap frape anba la. Men kòman on seri de nèg ap miltimilyonè nan on peyi, nan tout zak ki sal, epi bagay ki rele anbasad amerikèn nan kanpe la a, nan peyi a la, pil dwòg dilè sa yo la, lefè ke yo se pwòch Michel Martelly, ki gen de gran rapò a CIA, ki gen de gran rapò a FBI, ki gen de gran rapò a DEA, yo fini ak peyi a la poutèt on sèl grenn nèg, yo pè arete tout nèg sa yo. Paske depi yo kite nèg sa yo rive devan jij Lèzetazini Damerik, paske jij la menm pa pral nan kesyon politik pou l pral di yo wi, e Michel Martelly e zanmi Sisèn, se li k pèmèt nou ap byen brase nan peyi a, li k vann nou X, vann nou Y. Jij la p ap konn sa. Hervé Fourcand ap rive devan jij la, l ap denonse Michel Martelly, e jij la ap mande fò l gen Michel Martelly nan men l. Tan sa politik kenbe dosye a depi anlè. Le fait que tout nèg sa yo wè ap ouvè kò yo Pòtoprens lan la, se paske Michel Martelly c'est un agent de CIA. Ou konprann? Menm jounal Ozetazini Damerik akize DEA nan kesyon konplezans li avèk vwayou dilè dwòg sa yo nan peyi a. Bat bravo pou tèt nou e bat bravo pou lajenès.